Salut et bienvenue. 14 out 1791, dat sa make seremoni Bwa Kayiman nan istwa esklav yo nan nò peyi a sou koloni fransèz la nan Sendomeng. Pou mye konprann, ou dwe konnen kòman esklav yo te debake nan Sendomeng jis yo pwal arive a premye revòlt yo. Apre Cotubanama te fin mouri. Kiyès Cotubanama ye? Cotubanama se yon kasik ki te antèt kasika ki te rele Igwe. Nan sidès lil la, nan tan sa, Ayiti te gen 5 kasik. Apre Cotubanama te fin mouri, tout Endyen yo ki te sou il Ispanyola a, yo te vin esklav o pwofi de ti gwoup espanyòl yo. Men, kouraj yo pa t reponn pou travay di konsa. Anpil nan yo te mouri. Yo te oblije al chache esklav ann Afrik pou yo vini nan Ispanyola pou travay nan plas Endyen yo, paske yo pa t gen kouraj. Premye nwa ki te rive ann Ayiti, se te nan ane 1503, pandan Ovando t ap gouvène. Nwa sa yo te sòti ann Afrik. Ewopeyen yo te achte yo nan peyi kote yo fèt la e transpòte yo nan yon bato ki rele Negriye. Yo te elwanye yo de paran yo e kondane yo pou yo toujou esklav. Yo te konn maltrete yo, fè yo travay trè di. Nan tan sa, nwa yo te itilize tankou se machandiz. Komès nwa yo te kòmanse nan debi sezyèm syèk e li te ogmante an dizuityèm syèk. Nwa yo te enpòte Sendomeng yo, yo te dè Kongo, dè Arada, dè Nago, dè Ibo, eksetera. Klas esklav nan Sendomeng te vin pi plis de 1750 a 1789, kote Sendomeng te resevwa anviwon 30 mil esklav pa an, sa k te fè l moute an 1789 anviwon 450 mil esklav. Klas sa te vrèman maltrete, travay esklav yo te trè penib. Yo kòmanse travay de lè solèy yo leve jiskaske solèy kouche, e menm si midi ta rive, yo pa janm pran poz. Yo te travay menm lannwit tou. Sa pral debouche sou révolte des esclaves dans le Nord akoz esklav yo t ap sibi movèz trètman. Yo t ap tann yon moman rive pou fè soulèvman sa. Yo te bezwen yon chèf pou kondwi yo. Moman sa a te favorab e chèf ki te prè pou sa a se Boukman. Boukman te fèt Jamayik. Li te yon ougan, sa vle di li se yon prèt vodou, li te vrèman wo, fò tankou yon jeyan. Pou esklav yo te deside a revòlt la, li te deside òganize yon seremoni afrikèn o Bwa Kayiman, tou prè vil yo rele Okap Ayisyen an, dans la nuit du 14 août 1791. Seremoni Bwa Kayiman. Nan lannwit 14 out 1791, nan Bwa Kayiman, yon foul te antoure nan mitan forè a. Imedyatman, loraj t ap gwonde, sezi d'une horreur sacrée. Nan moman sa a, te gen yon vèy negrès ki t ap chante, malgre kò l t ap tranble. Nan menm moman sa a, yo te pran yon kochon nwa kote yo ta pral foure yon kouto nan gòj kochon an. Yo te distribiye san kochon nwa bay tout moun ki te la, pandan yo pral jire pou yo egzekite òd Boukman yo. Sa vle di tiye blan yo epi brile pwopriyete yo. Nan fen videyo a, n ap kite priyè Boukman nan pou ou. 8 jou aprè, esklav yo ta pral leve kanpe. Nan lannwit 22 o 23 out 1791, yo te itilize lanbi pou bay siyal. Yon bann nwa te fou pou yo ka vanje e jwenn libète yo. Yo te gen kouto, limyè nan men yo ak zam. Nan premye soti sa a, yo te brile yon bèl plantasyon nan plèn di Kap. Tout blan yo te jwenn yo, yo te masakre yo. Chèf yo te Boukman, Jean François Biassou. Boukman se li ki te pi selèb nan yo, li te bay kouraj li ak enèji l. Malgre pou Boukman, li ta pral echwe Akil, kote yo te pran tèt li, yo antre Okap, kote yo te ekspoze l sou plas piblik la. Yo te ekri tèt Boukman, chef des révoltes. Se konsa premye revòlt la pral fini e devni nasyonal avèk Lwès e Sid ki vin ap imite revòlt Boukman nan ou révolte des esclaves dans le Nord. Bondye ki fè latè, ki fè solèy ki klere nou anwo. Bondye ki soulve lamè, ki fè gwonde loraj. Bondye nou ki gen zòrèy pou tande, wou ki kache nan nyaj, k ap gade nou kote ou ye. Ou wè tout sa blan fè nou sibi. Dye blan yo mande krim. Bondye ki nan nou an vle byen fè. Bondye ki nan nou an ki si bon, ki si jis, li òdone vanjans. Se li k ap kondwi bra nou pou nou ranpòte laviktwa. Se li k ap ba nou asirans. Nou tou fèt pou jete pòtrè dye blan yo ki swaf dlo nan zye nou. Koute vwa lalibète k ap chante nan kè nou.